Vini montre w kòman w kapab repare nenpòt kle USB ou gen ki andomaje. Ok, premye sa w pral fè, ou pral branche kle USB a nan òdinatè a. Kon w fin branche li, ou pral fè kòmand sa, Windows R. Ok, la w ap gen ti kare sa ki monte, ban m ranje l pou nou kapab wè l byen. Epi w ap ekri kòmand sa ki se cmd, epi w ap peze ok. Ok, lè w rive la, kisa w pral fè? Ou pral ekri diskpart, tou kole. Epi w ap tann li mache. Ok, kounye a la ou pral ekri list volume. Se yon fason pou w kapab wè tout lis volume, tout lis disk ki sou òdinatè a. W ap ekri list espas volume. Ok, kounye a la tout volume yo pral monte. La, kounye a la ou pral chwazi volume ou bezwen an. Nan ka pa m nan, se volume 3 a. Kounye a m ap ekri select volume 3. Epi m ap kite l mache. Ok, la kounye a la m pral ekri create partition primary. Epi m ap kite l mache. Kounye a la w ap wè li bay mesaj erè sa. Nou wè li? Depi w fin jwenn mesaj sa, w ap senpleman mete anba a accept. Paske nan moman sa la, jump ou an li gentan defragmante. Kle USB w la gentan prè, ou kapab reyitilize l nòmalman. M pral montre w. N ap fèmen sa yo. Ok. Nou prale nan ce PC. La ou wè lektè USB la li gentan bon, li gentan kapab reyitilize ankò. Donk, mèsi paske w t ap gade videyo a. Si videyo a itil ou, pa bliye bay yon like, abone a chanèl la pou plis toujou.